Mwen la wi. Banm swiv zafè wi, Destiny w ap al legliz menm? Bondye k pou di m kilè pou m al legliz. Bondye k pou di w? Wi. Kòman Bondye k pou di w la, Isabelle? Wi, Bondye k pou vin pale avè m nan dòmi pou l di m konsa kilè pou m al legliz. Non, Isabelle, se pa konsa. Pinga w panse ke Bondye ap vin devan w pou l vin pale avè w pou l di w pou al legliz non. Bondye pa pale avèk moun konsa ankò nan tan sa a. Bondye ap itilize moun, l ap itilize de siy pou l pale avè w, pou l di w pou al legliz. Èske Adeline pa toujou di w pou al legliz? Wi, Adeline toujou di m sa. Men, pa gen ki di w ke se pa vwa, se pa Bondye ki itilize vwa l pou l di w pou al legliz. M ap gentan fè sa. W ap gentan fè sa? Fòk ou pa pran tan non, ou pa konnen konbyen jou, konbyen tan w genyen non. M ap gentan fè sa, papa. Sitou, mond lan prèske nan fen l la, Isabelle. Fòk ou fè yon fason, paske jan Adeline pale m de ou, se yon bon moun ou ye. Fòk ou fè yon fason pou w antre legliz, Wi, se yon moun m ap toujou rete. A wè sa kòman sè Adeline ye? Sè Adeline la wi, li fè yon gwo bout pitit gason. Sa w di m la, sè Adeline akouche? Wi. Sè Adeline akouche, li pa rele mwen? Ou konnen l t ap vire yon kote bay desann bay sa. Ou pa t ka gentan rele. Mezanmi, ala kontan Kenny ap kontan antouka. E m ap fè yon fason, m pral kot fime lòt bò a pou m ka mennen l al wè Adeline pou l ka al wè pitit la. Nan ki kay? Kòman sa? Ee! Mwen mande w nan ki kay ou pral mennen Feni a? Kay kote Adeline ye a? Lè Adeline t ap pase mizè, lè Adeline te gwo vant, Adeline lopital ap akouche. M pa t wè Feni non mwen menm. Mwen menm mwen di Adeline sa. M tande Adeline ap vin di konsa l ap padone Feni. Mwen menm depi w wè l padone Feni, Adeline pa bezwen konsidere m kòm zanmi l menm. Lè m t ap pase tout mizè sa yo lopital ansanm avèk Adeline nan. E anplis ankò Feni e avèk madanm li wi, bon madanm li wi li t ap vire. Kiyès ki bon madanm Feni? M pa konnen non. Sèl moun konnen l marye se avèk Adeline konnen l marye. Isabelle, ban m di w, pa pale jan w ap pale a non. Mwen menm, Feni pa rantre anndan kay la, e sa m di mwen. Feni pa rantre, l pa bezwen antre ankò, e sa m di. Isabelle, non, ou antre, m santi ke w antre nan bagay sa twò fon. Men fò m antre ladan l twò fon paske Fene te di konsa se lougawou mwen menm avèk Adeline ye, m panse e pitit li a nou bezwen manje epi jounen jodi a kiyès ou wè ki ta bezwen padone? M pa di ke Fene gen rezon tout sa ke l t ap fè yo. Li gen rezon paske w di konsa mwen twò fon. Non, Isabelle, tande sa m ap di w la. Nan tout tan yo nèt, nèg a di m reprezante m kòm mwen reprezante m pran plas Fene a wi. Nan tout tan Fene kite kay la, Fene te mete Adeline deyò. E mwen ki te reprezante Fene anndan kay la wi. Isabelle, m konprann. Se yon gwo bagay ou fè pou Adeline. E menm syèl la ap rekonesan de travay sa ke w fè pou Adeline nan. Men, pa bliye ke Fene se mari Adeline. Legalman, sètadi devan lalwa e devan Bondye, non, devan Bondye e devan lalwa, devan lalwa ayisyèn, li gen dwa sou li. Paske se mari li ye. Legalman, se li menm ki titèl. Sa ka rive ke, bon, m pap janm di ke tout sa Fene te fè yo, li te gen rezon. Li pa t gen rezon sèt, men sa yo, jan de bagay sa yo pafwa yo egziste nan relasyon. Sa yo pafwa se eprèv yo ye. Yon moun ki fèk marye, yon moun ki fèk batize legliz, li gen pou l pase pa eprèv. Pafwa sa konn rive, tou depan de nivo fwa w, tou depan de nivo kwayans ou, eprèv pa w la konn pi difisil ke pa yon lòt moun. Ann pran egzanp Jòb ki te sèvitè Bondye. Eprèv Jòb la. Piske Jòb te gen yon fwa ki te solid nan Bondye, Bondye te fè eprèv Jòb la pi difisil, li te pi di. Bondye konnen kantite fwa moun pou, avèk ki mezi pou l teste fwa pitit li. Apa Adeline, malgre tout sa k pase yo, malgre Fene te mete l deyò, li ansent, li gen yon pitit ke l ap pote. Li pa t janm ka jwenn Fene malgre tout sa k pase yo. Èske janm yon fwa li janm panse pou l ni twonpe Bondye ni twonpe Fene? Si jodi a, Fene ka vin rive nan pozisyon sa a la, tout bagay sa yo ap pase, li menm li vin rann li kont ke se nan erè ke l te ye. Ou pa konnen. Petèt sa k fèt la tou, ou pa konnen, petèt gendwa se pou yon byen ke l te fèt tou. Gendwa sa ka rive si Fene pa t mete Adeline deyò lakay li. Sa ka rive ke Adeline gendwa pa t janm fè pitit pou li wi. Gade lòt demwazèl la ou di ki se madanm Fene a, li pa madanm Fene paske Fene pa t marye avè l. Se avèk Adeline Fene te marye. Gade kisa ki rive pitit li a. Ou pa imajine ke petèt si Fene, si Adeline te nan menm ka avèk Fene a, menm bagay sa ki rive pitit li a, li ka rive Adeline tou? Gendwa se pa menm Fene ki te mete Adeline deyò. Gendwa se Bondye ki te itilize Fene pou l te mete Adeline deyò pou l te ka pwoteje pitit la. Apa Adeline te. M pa di sa. M pa di sa. Ou pa janm konnen. Pafwa, gon bagay ou konn pral fè, epi swa ou gon soulye ou ki anfoule w, gon bagay ou pa janm, ou pa wè. Ou ka twouve ke se yon mal w ap bay tèt ou pwoblèm, men Bondye fè travay li jan ke l vle. Ou wè sa m di w la? Epi jan m di li a deja, Isabelle, jan m di li a deja, pa antre fon konsa nan relasyon moun ki marye. M pa antre fon men non, men sa k fè m mal la m di l. Ou ka toujou di sa k fè w mal la. Men jan m di li a deja, mwen menm, m p ap janm di Adeline kisa pou l fè. M toujou la pou m ansenye pawòl Bondye a, pou m di l, men kisa Labib di nan tèl sitiyasyon, men kijan pou l reyaji. Men se pa mwen k ap di l kisa pou l fè. Se Adeline ki granmoun, se li k ap konnen kisa pou l fè. Ou pa ka anpeche Adeline padone mari l. M pa anpeche l non. Pou jiska mentnan m pa anpeche l. Mwen di depi Feni antre anndan kay la, Isabelle pa prezan. Li pa bezwen konsidere m kòm zanmi l. Antouka Isabelle, m swete w antre legliz ou konvèti, ou konn pawòl Bondye, e lè w konn pawòl Bondye jan w ap reyaji a ou pap reyaji konsa ankò. Ok? Anmweyy! Wè jan m di w la? Pastè ap di m konvèti Jezi. Non, m swete, paske si w konn pawòl Bondye m pa kwè ke w ap aji konsa. Paske relasyon mari avèk fanm, okontrè sa, m panse ke se kontan w te ka kontan plis, paske Adeline rejwenn mari l, yo pral leve pitit yo ansanm, kèlkeswa jan n ye a, leve yon pitit pou kont ou, leve yon pitit san papa, se yon danje li ye. Majorite timoun ou wè ki vin delenkan, ki vin vagabon oubyen ki vin bandi, ki vin chimè nan lari a, se timoun monoparantal, se timoun paran yo leve yo pou kont yo san papa. Lè w gen yon papa nan yon kay k ap rele dèyè yon timoun, se, m ka di ke se pi bon, se te pi bon benediksyon, pi bon gras ke l te ka ye. E si w wè malgre ki 1 mwa Adeline te ansent la, sa potko janm rive pou Fene te pran konsyans de tout sa ke l te konn fè yo nan moman ou wè l pral akouche a, Bondye voye l sou wout li, Pou m fin redi pase tout mizè yo epi lè sa Fene wè l ka parèt. Pa di ke ou pase mizè, se yon byen ke w fè. E tout byen yon moun fè, pinga w janm panse ke byen w fè a w ap pèdi l. Menm si se aprè du tan, w ap benefisye de byen ke w te fè a. Vire tounen lopital, Adeline pral, Adeline n ap chache kay ansanm, n ap fè yon seri de bagay kounya la hey! Kounya la pou e lè sa pou pran Fene ap vin pran pitit la pou li tou pou l retire l nan men Adeline. Kòman pou l pran pitit la? Tout fyèl mwen t ap pase pou l pran pitit la. Antouka jan m di li a Isabelle, antre l labre lekòs, ou pa mete dwa. Fene se mari Adeline li ye, papa pitit li, li gen dwa legal sou li e li gen dwa devan Bondye sou li, m panse ke jan w di l la, bon m byen kontan nouvèl la w ban mwen an, mwen menm e ou pa ka anpeche m pou m al di Fene sa, paske M pa di w pa di Fene sa non, men m di Fene ap anndan kay la, Isabelle p ap ret anndan kay la, e sa m di. Isabelle, m swete w reflechi pou w ka konprann M toujou reflechi, m chak jou m reflechi. Dakò, pase bòn jounen, n ap wè. Ou menm tou. Ou pa ka fè tout sa. 7 minit wi.